m al lòt kote. Se pou timoun yo. Si m avè w toujou m pa divòse. Se pou timoun yo. Si m avè w toujou, m pa divòse, se pou timoun yo, yon trè bèl tèks de Kadilak, Kadilak vrèman ke nou konnen e ki lage yon videyo, videyo kote ke l lage l nan menm, prèske menm moman avèk Roody, Roody lage videyo pa l la, l gen 9 jou la aktyèlman. Epi Kadilak, m panse vrèman ke youn nan atis vrèman ki kapab fè travay sa, li pa lòt ki Kadilak pa rapò yon mizik de Roody Roodboy lage, epi pou jwenn yon lòt atis lage rapid dèyè l, kwake vrèman Charly Bato, tout mesye sa yo, e nou konnen vrèman y ap target Roody seryezman. Men kanmenm Kadilak li menm tou li oze, hein, oze, e m panse vrèman ke li byen fè l tou, paske vrèman pou l montre fòs li, èske l gen fòs ou pa, m panse se moman li menm Kadilak tou li montre fòs li ke he, Roody lage, mwen menm tou m ka lage dèyè l touswit, pa gen pwoblèm pyès. E lan menm sans sa tou, lè w gade pou wè Roody Roodboy, ki lage mizik pa l la, ki gen nan 9 jou, li gentan pase avèk 1.1 milyon de view. M panse vrèman ke sa ekstrèmeman enpòtan pou atis yo. Epi Kadilak li menm tou, ki gentan nan 2 jou, li gentan pase a 865 view. M panse sa ekstrèmeman enpòtan. Sa montre w vrèman ke gen fòs, gen moun ke yo kapab goumen. Kwake vrèman sou TikTok la, nou poko tèlman santi Kadilak, men sof ke m konnen ke mizik sa pa rapò avèk sijè ke l genyen an, li ekstrèmeman enpòtan, epi ki gen anpil valè, ke menm lè w wè l poko pran TikTok la, nou p ap pran lontan pou nou wè vrèman ke se li menm k ap fè aktyalite sou TikTok la. Ann swiv avè m, ann antre dirèkteman nan sijè a, e mizik la ki pale de pa rapò avèk timoun yo, se pou timoun yo vrèman, si toutfwa vrèman ou kapab wè yo ansanm, se pa rapò avèk timoun yo, se jis pou timoun yo. Sa se yon bagay vrèman ke anpil nan nou n ap viv avèk li, e li pa sèlman ayisyen, e li anpil lòt nasyon fè l tou, paske vrèman yo gen yon bagay ke yo vle jere ki se fanmi an. Fanmi an, ou konn wè vrèman ke gen yon fi oubyen yon gason tou, tou depan, e chak moun jere jalouzi yo yon fason. Fi a li menm tou li te gen dwa chwazi jere jalouzi l la, hey, mari m kouche sou mwen, oubyen mari m fè m yon bagay ki pa bon. Men pa kont, pa rapò avèk timoun yo ke m panse, m ta sipoze kite, men pa rapò avèk timoun yo, ban m rete, ban m rete, ban m soufri toujou, petèt ke demen, pi devan kapab gen yon chanjman konsa tou. Si pa janm gen chanjman, ou kapab wè moun sa yo rete, zafè lòt bagay, madanm nan pou timoun yo pa konprann, li ka toujou fè manje pou mesye a, li ka toujou lave rad li, toujou fè yon pakèt lòt bagay pou mesye a, men pa kont sa pa vle di pou otan ke nan relasyon seksyèl ke yo ale, ditou pa, yo just jere sa yon fason pou timoun yo pa konprann, e nan lè timoun yo kapab eseye arive konprann, konprann sa k rele lavi, yo kapab met timoun yo chita pou yo fè konnen ke men depi konbyen de tan ke yo separe, yo p ap viv ansanm, e chak moun dòmi sou kabann yo, kabann pa yo, dabitid ou konn wè chanm sa a, l konn gen 2 kabann, konsa tou l kapab gen yon sèl, men kanmenm chak moun rete nan pwen pa yo, E mari a rete lan kwen l, madanm nan rete lan kwen l, jis yo jere l yon fason pou timoun yo pa arive fèt. Sa, isi Ozetazini, se youn nan bagay ki rive anpil, anpil, anpil. E konsa tou, nou konnen vrèman, Ozetazini, youn nan bagay ki souvan, nou p ap di se lan kad jalouzi, men pa kont youn nan bagay vrèman ki souvan kraze fwaye, e se yon kesyon de lajan, lajan ki souvan kraze fwaye, anpil fwaye kraze Ozetazini, e se pa rapò avèk lajan, konsa tou gen anpil moun tou, moun nan gen dwa ap viv avèk lòt la, l ap siveye l kilè pou l ba l yon kou, pou l ba l yon kou, paske vrèman si toutfwa vrèman w ap viv avèk yon moun, m panse vrèman se paske vrèman ou renmen moun sa, moun sa renmen w tou, ki koz ke n kapab chwazi viv ansanm. Men pa kont, E se youn nan bagay vrèman fòk moun yo trè evite pa rapò avèk sa ke w ap di yon lòt moun, sa ka rann ke lanmou an chanje, lanmou an chanje, e pa gen menm lanmou ankò. E lè w gade pou wè, sa kapab koz menm sa k rive nan mizik la kote li di w se pou timoun yo. Kanmenm, timoun yo, timoun jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan tout relasyon, nan tout relasyon. Sa vle di ke Kadilak li menm, mizik sa a, li chante l, E m pa ret kwè vrèman si se konsa konsa Kadilak chante l. Se paske vrèman li tande, li viv, menm lè se pa li menm dirèkteman. Men kwake li menm tou li gen timoun, e m pa kwè vrèman ke l avèk manman an, sèt, men pa kont, pa rapò avèk sa k di, granmoun souvan met bouch nan koze a pou l di w, hey, ou pa ka kouri kraze relasyon an konsa, ou konnen ou gen timoun, ou wè kòman n kapab eseye aranje sa pa rapò avèk timoun yo. Men konsa tou, gen anpil lòt relasyon tou ki kraze. Dèfwa, li souvan, li trè di pa rapò avèk separasyon, se pa yon bagay ki osi fasil, se yon separasyon yon bagay ki ekstrèmeman difisil pa rapò, e nan lè ke ou menm avèk moun sa separe, gen yon sèten abitid ke nou te gen ansanm. Men kanmenm, tout sa yo pral pati, e paske vrèman, e nou rive lan yon moman, se moman pou de separasyon, paske vrèman, gen twòp bagay ki gentan di, gen twòp bagay ki gentan fèt, sa vin rive, e separasyon an oblije fèt. Mwen menm pèsonèlman, gen anpil moun ke m rekonèt, ki rete lan relasyon yo, e se pa rapò avèk timoun, pa rapò avèk timoun, e gen moun tou, e menm lè w tande gen anpil lòt bagay ki kapab fèt, yo pa care pa rapò, e yo souvan di w pito ke yo pa la, men pa kont sa pa vle di pou otan ke yo p ap lanvi timoun nan, petèt pa rapò, si toutfwa yo pa la, petèt timoun nan kapab viv mye toujou pa rapò, nan sans ke E gen kèk bagay timoun yo pap viv yo, paske vrèman gen kèk fason ke nou youn ap viv avèk lòt, de preferans pito se separasyon k fèt pou n kapab jere timoun yo on fason, paske vrèman timoun yo, fason ke w ap grandi yo a, si toutan w ap goumen avèk manman an oubyen papa a ap goumen, manman ap goumen avèk papa toutan devan yo, Yo menm tou, se konsa y ap leve. Fason ou leve timoun nan, se konsa l ap leve. Li menm tou, li pral gen madanm, li pral gen mari, e li pral oblije leve men sou madanm nan, oubyen madanm sa tou, li pral oblije leve men sou mari a tou, ki p ap fè sans ditou, paske vrèman se de granmoun, de timoun, lan lè ki n chwazi pou n viv ansanm, sa vin rann e sa ekstrèmeman konplike nan kad separasyon, sitou lan lè gen timoun, gen anpil bagay ki kapab fèt. Ann al tande mizik la ankò, paske vrèman nou twouve ke se ekstrèmeman enpòtan pou n te fè yon ti pale de sa, paske vrèman mizik la gen anpil fon, e sa se reyalite. Se pa yon mizik k ap janm mouri, daprè mwen, e se pa yon mizik k ap mouri, paske vrèman gen twòp reyalite anndan mizik sa. Sa se reyalite anpil moun k ap viv lan koup. Hein, anpil moun. Ann al swiv avèk mwen toujou rès mizik la. Ann ale Kadizak. Ou menm tou, e nou kanpe mizik la la, ou menm tou vrèman, si tout fwa vrèman ke ou viv jan de bagay sa yo tou, ou santi vrèman ke menm lè se pa ou menm, gen lòt moun ki ozalantou ki viv jan de bagay sa yo tou, m panse vrèman ke ou ka kite yon kòmantè pou di vrèman, èske l fasil, èske separasyon yo fasil, èske vrèman ou menm tou ou rekonèt yon moun vrèman ki ap viv menm sitiyasyon sa tou. Gade pa bliye, non medya pa lòt ki Radio Télé L'Origine, non pa m se Gardy Laury, m panse ke w ap renmen videyo sa, w ap pataje l avèk yon lòt moun ke ou konnen ki nan menm sitiyasyon sa. Kadilak, se pa rapò timoun yo. Mèsi tout moun, n ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Non pa m se Gardy Laury Media, se Radio Télé L'Origine, li pa lòt. Ayayay Radio Télé L'Origine ou fèl byen waww.